Mona Lisa, Mona Lisa. Doktè Ferrari. Mona Lisa is better for me. Woo! John, John, wè bagay yo? Sa yon solèy, sa se yon solèy. Solèy leve, solèy leve. Solèy leve. Wi, vrèman. Se sa. Zye nou twonpe nou jodi a, wi, mesye. Solèy leve, solèy leve. Ah, ou wè, m te di w ke tout bon bagay, fò w fè yon ti tan pou tann li, pou l ka byen rive. Et certainement, et notre chère docteur Mona Lisa Ferrari est arrivée et se bèl bagay, nou santi ke solèy la rive e yon chalè, se kòmsi se chalè Ayiti a ki rive sou nou la. Donk, bon bagay. E Mona Lisa, èske m ta ka menm mande w kòman w ye la? Paske m pa kwè m ka mande kesyon sa a, non. Kòman w ye jodi a? Chalè Ayiti a ki rive, se yon move chalè paske chalè m tande gen nan lari Ayiti sa a, avan 7 fevriye sa a, kwè m si w vle, se pa yon chalè nou vle nan dyaspora. E de tout fason, e m kontan pou m la avèk nou aprèmidi an. Nou te gen kèlke ti difikilte teknik, men kanmenm nou arive rezoud yo. E nou eskize nou oprè di piblik e oprè de envite nou yo tou dabò e pou se reta. E nou kwè nou prèt pou n demare. N ap retire fokis lan sou mwen menm. Ann mete l plis sou envite nou yo aprèmidi an ki pran tan nan orè yo ki deja ase surcharge pou yo vin pase l avèk nou dans le Mojo Show. E nou konnen depi chak dimanch rive nan lè sa a, 5 è de l'après-midi, se lè pou tout moun kapab e mete yo on ansanm avèk Mojo. Nou di byenveni a piblik lan ki deja ap asiste nou. E nou l ap voye kèlke salitasyon espesyal a John Laguerre jodi a ki pa sou lòt bò fence lan kòm espektatè, men ki chita sou panèl lan. Se yon vizit longue attendue, nou di l byenveni. E lòt John nan tou, nou gen de John avèk nou, John JHON e John GOHN. Mwen menm se Jean Eddy, Jean Eddy. Gè sa a, Johnny, m pa ka. Non, gon lòt John Jean Eddy. M ap kite lòt gè sa a pou ou. E m kwè John Laguerre pa vini sèlman paske puisqu'il est en guerre avec nous, li vini avèk tout troup li bò kote, tout sòlda bò kote l pou l kapab vin fè gè la. Sur le mojo, de toute façon, nou di yo tout byenveni. E n ap voye yon salitasyon espesyal a mesye Pierre et son épouse ki deja branche, k ap gade nou sur le Mojo Show. Depi yè swa, yo rele nou pou yo te kapab konnen ki sijè n pral diskite jodi a, e yo te di nou y ap branche. Alò, salitasyon espesyal a yo menm. E nou vle di w ke show sa a vin jwenn nou tou gras a Doktè Roosevelt Clérismé, ki se youn ki reyèlman apresye le Mojo Show e ki de pou kapab pote apò li a show sa a, nou di l tou, e nou voye yon salitasyon espesyal a li menm e a tout staff li ki nan du côté de peyi Dayiti, ki tou ap gade nou e nan otèl e du côté de Jacmel, e nou di yo tout, nou voye yon bèl sal nan dimanch aprèmidi, n ap remèt ou kòd lan, piske ou te deja kòmanse, n ap ba ou pou kapab kontinye, pandan ke nou menm n ap mande tout rès moun pou yo kapab pataje live la, e nou menm n ap fè sa bò kote pa nou tou. E jwèt pou ou, Johnny. Absoliman. Mèsi, mèsi Mona Lisa. Donk, nou prale danble nan konvèsasyon an. N ap kòmanse avèk envite nou yo. Donk, m ap kòmanse avèk John. Alò, tèlman gen John jodi an, gen John, gen Johnny. E donk, m ap rele John JMB, John Miller Beauvoir, epi n ap pase avèk John Laguerre, epi n ap pase avèk Jean Eddy. Yon ti entwodiksyon trè rapidman pou ke piblik la ka konnen kiyès ki avèk nou jodi an la a. Donk, JMB, kòman w ye? Anfòm, e mèsi bokou a Johnny pou envitasyon an, e m ap salye lòt animatris emisyon sa a. Se yon emisyon ke m swiv, dayè, te depi lè l pral lanse, ou te fè m envitasyon an. M ap salye lòt envite yo nan emisyon sa a. M panse ke nou pral pale de yon sijè trè enpòtan. Alò, mwen menm, mwen se John Miller Beauvoir. E kòm nou tout wè li, m se sitwayen ayisyen. Aktyèlman la, mwen o Kanada. E mwen travay depi plis pase 16 an nan domèn kowoperasyon entènasyonal, devlopman entènasyonal. E mwen travay an Ayiti avèk lè pati politik, lè òganizasyon de la sosyete sivil. les groupes de jeunes, sitou nan kesyon angajman sivik, angajman kominotè. M panse ke se nan espas sa mwen menm avèk ou nou rankontre, nou travay ansanm. Absoliman. E mwen fè yon eksperyans ekstrèmeman enteresant au cours de ces dernières années en Afrique, Afrique de l'Ouest. E se la nou menm, sitou Ayisyen, e zansèt nou yo soti, anpil ladan yo soti Benen e Togo. E nan peyi sa yo, mwen pase pratikman 2 zan ap travay avèk gouvèneman, òganizasyon sosyete sivil, parlemantè, pou ranfòse bòn gouvènans. Donk, se travay sa ke m fè nan vi mwen. Mwen ekri liv tou, dènye liv mwen, Démocratie, Mythes et Limites, ki te pibliye il y a quelques années, e poze pwoblematik angajman sitwayen nan kesyon demokrasi, nan kesyon e patisipasyon sitwayèn, e ki fòm de gouvènans ki ta dwe fèt. Donk, se yon plezi pou m patisipe avèk nou jodi a. Mwen rete trè brèf la nan prezantasyon an, e se yon plezi, e m kontan avèk nou aswè a. Mèsi, mèsi, mèsi bokou, Djembe. Se yon plezi pou nou gen ansanm avèk nou. E nan yon moman trè patikilye nan vi e nasyonal, alò, peyi kote nou soti. Donk, m panse ke l ap trè anrichisan pou nou fè yon ti pale sou sa. N ap pase avèk John Laguerre, JL. E bonswa, bonswa tout moun. M remèsye nou pou envitasyon an. E kè m kontan anpil jodi an ke moun yo ka wè figi m paske mwen se John Laguerre, mwen se yon returning guest. M te lan Mojo Show, at the genesis of the Mojo Show, m te lan telefòn, nou te fè yon bon rale. E, bon, aswè a la menm, m pa gen anpil bagay pou m di paske men m se yon moun ke moun yo ka wè figi m paske m se yon fanatik show a. Paske show sa a m pa janm manke l yon dimanch paske m konnen gen anpil bagay ke m aprann jodi a lan show a. Doktè konn vin lan show yo. Nou gen yon frè ki te vin la ki gen yon app pou fè translation. Bagay sa se bagay ki pa ta sipoze go viral. Men, se nou menm ki pou kòmanse monte kesyon sa yo. Gen anpil bagay m aprann de show a, e lè m vin nan show a, m toujou wè se yon konvèsasyon ki genyen. Se sa k trè enpòtan pou mwen, paske nan yon konvèsasyon, youn ka agree to disagree. Absolutely. La, m swete se menm konvèsasyon sa nou pral genyen, sitou sou plan ke m pral pale a, e lan sesyon pa m nan, se yon sesyon ki endividyèl yon fason. Se chak moun gen bezwen pa yo. So, m remèsye nou anpil, m remèsye Mojo Show a pou, paske te envite m toujou, e jodi a, kòm se John Laguerre, m tou vin avèk ame m, Mesye Jean Eddy Dubuise, m pase a ou menm. Jean Eddy, nou kontan. Alò, kòn nan nan men w. Ok, m vle salye Johnny e avèk Monalisa, e answit John Miller e John Laguerre, mèsi pou envitasyon sa ke Mojo Show ban mwen atravè ou menm. Donk, mwen menm, jan m di nou, m se Jean Eddy, m se yon district manager pou konpayi sa ke yo rele Combine, ki la depi plis pase 100 tan, ki gen, ki espesyalize nan sa nou rele pwogram siplemantè. Pwogram siplemantè sa yo, donk, m byen kontan jwenn envitasyon sa, pou m kab fè yon ti deba epi pou m kapab montre tout fanatik Le Mojo Show yo ki fason yo kapab pran avantaj de pwogram sa ke nou genyen ki sou pye epi ki trè apwopriye nan tan sa ke nou ye la pou jodi a. Donk, m byen kontan la. Donk, pou ti, nou pral pase kèlke minit ansanm pou nou fè ti deba epi pou nou ka eklèsi moun yo sou pwogram sa yo. Sipèb, sipèb. Mèsi, mèsi anpil, Jean Eddy. E donk, jan moun yo wè l lan, n ap gen yon show ki gen 2 volè ladan li. E premye volè an, n ap demare avèk kesyon de angajman sivik. E m panse ke gen anpil moun ki tande pale de mo angajman sivik la oubyen de tèm angajman sivik la, men gen defwa ki pa fin twò klè sou kisa l vle di. E JL avèk Jean Eddy, byen si, e nan konvèsasyon sa a, pandan ke nou gen kèk kesyon pou John Miller Beauvoir, men ou menm tou, si nou genyen de reyaksyon, pa ezite, paske se yon konvèsasyon pou, ni pou moun ki la, ni pou moun k ap tande nou, e ni pou moun k ap gade nou. Donk, John Miller, ou son moun ki travay nan domèn nan, ou son moun ki ekri sou kesyon demokrasi, e sou kesyon demokrasi. Ban nou de pwen de vi pa w, ki konpreyansyon pa w de sa sa vle di lè nou pale de angajman sivik? Trè byen, se yon trè bèl kesyon. Anfèt, si nou ale nan etimoloji a menm, lè w wè sivik la, ou wè civis, civitas, nan la Grèce antique, ou konnen se kote yo te konn fè politik depi trè lontan, sa vle di site. La cité, se kòm la communauté, se kòm yon peyi. Donk, angajman sivik la, li di ke odela de bezwen endividyèl ke chak moun genyen, moun k ap viv an kominote yo sipoze òganize yo oubyen patisipe pou yo adrese de pwoblèm ki konsène kolektivite a. Èske w wè sa m vle di w lan? Donk, chak moun gen bezwen endividyèl, manje, dòmi, etsetera, travay. Sa se chak grenn moun. Men lè pou w bale lari a, pou lari a pwòp, pou gen elektrisite, pou gen sekirite, se de pwoblèm ki komen a tout kolektivite a. Donk la, angajman sivik lan di, ou kite ti kokon endividyèl pou defann chak grenn pwoblèm chak moun nan, nou fè yon miz an komen, paske nou rann nou kont ke gon entèdepandans. Sa vle di ke chak moun k ap viv nan kominote, kèlkepa, nou youn depann de lòt. Nou konekte kèlkepa. Donk, angajman sivik la, se koneksyon sa a. Li di ke fòk ou al adrese yon pwoblèm, ke se swa kòm yon endividi oubyen yon gwoup dendividi, pou nou poze de pwoblèm e rezoud yo ki konsène non sèlman yon grenn moun, ki konsène tout kominote a. Donk, angajman sivik la, se alabaz, se sa. E genyen angajman sivik ki gen dwa politik, men genyen angajman sivik tou ki gen dwa pa nesesèman yon aksyon politik dirèk. Nou kapab wè, pa egzanp, le volontariat. Gen moun ki fè benevola, ki patisipe nan yon seri de aktivite. Men tou, gen yon angajman sivik ki se yon angajman politik. Lè w ale, pa egzanp, pou al chache vote, pou gen dwa d'être élu, dwa d'être candidat, pou al vote kòm sitwayen, oubyen pou mennen kanpay, pou patisipe nan yon ekip de kanpay. Donk, tout sa yo fè pati de angajman ke yon sitwayen kapab genyen. Donk, sa fè pati de angajman sivik la. Trè byen, paske e m renmen dekantasyon ke w fè an, ki trè itil, e paske m panse ke anpil fwa, petèt gen moun ki mal konprann angajman sivik la, ki dèfwa ta ka konprann li inikman nan sans angajman politik, e akoz de sa, yo fè yon ti ralanti pou yo di, bon, mwen menm m pa nan politik. Men, John, pandan w ap pale an, youn nan bagay ki pase nan tèt mwen, se le fèt ke gen nan peyi nou, si nou ka lye l avèk Ayiti an patikilye, men m panse ke nou ka itilize kesyon an ke pou Kanada, ke pou Lèzetazini, men ou gen dwa itilize nenpòt egzanp ke w vle. Men èske ou wè ke refleksyon ki soti nan sosyete pa nou an, e an patikilye si n rete sou Ayiti, kèlkepa, swa moun yo pa konprann paske oubyen yo pa t aprann li paske yo pa aprann li nan lekòl, èske s on bagay, èske s on obligasyon? Se la m te vle ale. Ou rale grèk yo, pa vre? Grèk yo te gen yon vi de angajman sivik. Èske se jis, bon, m se yon sitwayen, se dwa m pou m pa angaje? Nan etimoloji mo a, nan listwa mo a, angajman sivik la, èske grèk yo, yo te gade l kòmsi, bon, ou ka patisipe ou ou pa patisipe? Alò, m konnen gen dekantasyon ant kiyès ki ka patisipe yo, men ann rete sou sa ki ka patisipe yo. Wè, egzakteman. Non, la se kòm nou, ou gade sosyete a kòm yon tou, kòm yon kò, se yon kò sosyal. Se kòmsi m ta di w, ou genyen sèvo w, ou genyen pye w, men gen de nè ki soti nan sèvo a ki desann nan pye a pou konekte avè l. Donk se sa kò sosyal la ye. Sa vle di ke nou tout konekte. Donk, e kòm ou fè pati de yon tou, ou gen yon obligasyon anvè kolektivite a. Donk, kè a pa ta ka deside jodi a l di, bon, m p ap bat. Non, non. Si kè a di l p ap bat, se ke tèt la chire. Ou konprann? Pye a gen pwoblèm. E menm si m pa kè, kè a, te pou m gen dwa panse se kè a ki pi enpòtan. Non. Menm si m pa kè, men si m se yon ti petèt, se mwen k ap pote san an ale e pou l rive nan kè a, m pa ka di m p ap pote san an. Non. Sa vle di chak moun gen misyon yo, chak moun gen wòl yo. E m ap di w sa, Johnny, e youn nan pi gwo dekouvèt ke m te fè, youn ladan yo, se nan yon fòmasyon sou leadership ke m te ale Washington. A yon sèten moman, m te jèn etidyan. Epi fòmatè a di nou, poukisa tout moun ap chache konprann kisa leadership la ye, men pa gen anpil moun ki mande pou yo aprann kisa followership la ye. Paske tout moun pa ka lidè. Paske pou lidè a efikas, fòk li gen moun k ap swiv li. E menm jan lidè a gen responsabilite vizavi de moun k ap swiv li yo, men moun k ap swiv yo tou gen responsabilite pa yo pou lidè a efikas. Donk, teamwork, right? Teamwork. Yes. Teamwork makes the dream work. Johnny. Donk, se la, e angajman sivik la, se yon bagay ki fondamantal. E youn nan pwoblèm ki gen Ayiti, e moun ki fè, mwen m politològ, sa vle di mwen etidye sosyete politik yo, gade nan orijin yo. Ayiti nou gon eta, sa vle di sou le plan jiridik, gon leta, gon konstitisyon, gon gouvènman, gon popilasyon, gon tèritwa. Sa se leta dans le sens juridique. Men la nasyon ayisyèn, se yon bagay pou nou konstwi. Paske nasyon, sa nasyon vle di? Nasyon vle di ke nou gen yon vouloir vivre ensemble. Nou gen yon rèv komen. Nou gen yon desten komen ke nou chak dwe kontribye odela de diferans koulè, diferans klas sosyal, diferans ideyolojik, se yon siman. M pa konn si w konprann sa m vle di w la. Totalman, totalman. Se kòmsi m ta di w gen yon papa ki genyen, tankou mwen menm, papa m gen 6 pitit. Genyen ki chwazi fè medsin, mwen m chwazi fè politik, gen lòt ki chwazi fè kwizin. Nou gen chwa pa nou. Men depi gen yon bagay ki konsène lafanmi, tout diferans sa yo fè bak e nou konnen nou retwouve nou la. E ann Ayiti jodi a, se youn nan pi gwo pwoblèm paske kriz nou gen ann Ayiti a, se pa yon kriz politik. Nou gen yon kriz de la sitwayènte. Se a la baz pou nou ale. Se sa k fè w wè jodi an la, nèg ki gen kòb la, li monte mi l byen wo, li fè, li blende machin li, pwoblèm sekirite pa pou li. Oubyen l fè wout ki antre nan ti riyèl pa l la, li achte yon gwo dèlko, yon jeneratris pou bay ti katye pa l oubyen kay pa l la kouran. Donk nou nan yon sitiyasyon kote ke le collectif fait défaut. E m ap reponn sa w di a. E nan nivo kriz sivis sa ye jodi an, fòk edikasyon sivik la, angajman sivik la, li yon bagay obligatwa nan lekòl, non sèlman nan lekòl, men nan tout outi de sosyalizasyon, ke sa swa legliz, e kay ougan yo, nan pati politik yo, nan gwoup fanm yo. Donk fòk nou retounen a la baz pou n konn kisa nou ye, ki kote n soti e ki wout nou dwe fè ansanm. Donk sa fè si yon moun ap poze pwoblèm kriz politik Ayiti, ou pa ale nan debi sa, ou pral tonbe nan yon batay Lavalas, PHTK. O final, kòm ou menm avè m nou konnen, se menm plim, menm plimay. Menm plimay. Monalisa. Waw! Monchè, w fè yon bèl rale e plizyè kesyon m te antisipe poze w, ou sanse reponn yo wi, men kèlkepa gon bagay m ap chèche. Si w swiv pandan ke m t ap pale nan entwodiksyon an, kote ke m t ap pale ke solèy lan kouche an Ayiti. Solèy lan p ap briye an Ayiti. Poukisa se absans de sa w sot mansyone la, l'instruction civique et morale ke yo retire nan curriculum nan, sa ne fait plus partie, ok, de aprantisaj elèv yo. Sa se youn. Otrefwa, nou te gen yon seri de timoun, ou konprann, gen yon seri de edikasyon de baz ke yo te genyen, de bòn manyè ke yo te genyen. Tout se nan leson yo t ap aprann de enstriksyon sivik e moral. Jodi a, nou genyen de ti chimè, de ti gang, ou konprann? E it becomes a way of life. Se kòmsi sa fè pati, kòmsi son, li nòmal pou timoun nan, son jèn li ye, ou konprann, pou l antre nan gang. Sinon, li p ap manje. Paske gen timoun mwen entèvyouwe, yo di madam, bon kisa w vle nou fè? Bon se konsa pou nou pote manje lakay la pou fanmi nan. Si nou pa fè sa nou p ap manje, grangou ap tiye nou, nou pa gen lechwa. Alò kesyon m vle poze ou se, nan pakou ke w fè atravè lemond nan lòt peyi, èske genyen de konparezon fas a sitiyasyon peyi Dayiti a ke w ta kapab fè, kote ke gen yon leson n ta kapab aprann de lòt peyi sa yo, petèt ki t ap pase de sitiyasyon similè, epi ou ta kapab pote dè solisyon fas a kriz sa ke n ap travèse, kriz sa k ap tòde kòd lonbrit manman pitit nan jounen jodi a. Sitiyasyon an li ekeran, li bay anpil dlo nan je, e 7 fevriye, plis n ap apwoche pli prè 7 fevriye, se plis sitiyasyon an l ap fè plis mal. Alò, nan sitiyasyon parèy, kisa w di? Wè, sa se yon trè bèl kesyon. E mwen menm, mwen travay o Burkina Faso. Se yon peyi ke yon gran lidè ki rele Thomas Sankara te dirije. Dayè, mwen gen de trè bon lyen avèk famiy Sankara. M ale lakay yo, m ale nan kay kote Sankara te ye avèk madanm ni a Ouagadougou. Mwen pale anpil avèk yo sou ideyoloji misye ki te yon revolisyonè kanmenm. E youn nan bagay misye te eseye fè jisteman, dayè se li ki chanje non peyi a, Burkina Faso a, li te rele Haute Volta avan. Li pran pouvwa, li chanje li an Burkina Faso, ki se yon lang lokal, ki siyifi le pays des hommes intègres. Se sa definisyon mo peyi a. Donk misye fè yon revolisyon, m kapab di, nan mantalite timoun yo atravè lekòl. Li fè yon revolisyon nan mantalite kòmsi ki wòl fanm nan dwe jwe nan sosyete a. Li menm fè yon revolisyon pa rapò a kisa nan kilti e kilinè moun yo, sa w dwe manje. Misye mete yon fen nan kesyon enpòtasyon, tout bagay, se sa blan ap manje a, se li k ap, l al valorize pwodiksyon nasyonal. Misye fè tout manda l la ap abiye an teni lokal, sa vle di wòb, bagay yo fè nan peyi a menm, se moun, li favorize atizana lokal la. Donk, misye kreye yon lyen pa rapò a yon sòt dankraj avèk istwa, avèk moun yo pou l makònen avèk yo. Malerezman, e peyi sa yo sanble avèk Ayiti anpil, se de peyi di sid, se de peyi, ansyen peyi kolonize, se fanmi nou, se kouzen nou. Donk, Lafrans pa t ap janm renmen yon emèjans konsa. Donk, misye, yo asasine l sou pouvwa avèk konplisite entènasyonal. M te kapab di la menm choz an RDC, o Kongo, avèk lidè kòm Patrice Lumumba. Donk, se de moun ki te vle retounen o sous pou ale nan idantite pwofond yo, paske se la pou nou ale, pou yo enkilke de valè, jan w di la, enstriksyon sivik e moral, se yon valè fondamantal. Men, youn nan dimansyon pwoblèm Ayiti a, m pa rete nan katye popilè kote gen jèn yo ki fè, ki se gang kounye a. M gade sitou gang a kravat yo, gang ofisyèl yo, gang ki ap negosye pòs au vu et au su de tout le monde, k ap di w pou yo vote premye minis, fò w ba yo sesi, fò w ba yo sela. Leta vin tounen, kòman m ta di w sa, on vache à lait, kote mesye sa yo ki ta sipoze ap bay egzanp a ti jèn ki gen 11, 12 an ke w rankontre nan katye popilè yo, hein, paske leadership lan se preche par l'exemple. Donk lè ti jèn ki gen 12, 13 an gade l wè prezidan yo site non n nan kòripsyon epi sa pase konsa, lè l tande ke senatè, depite ap fè lwanj konbyen milyon yo genyen, mwen menm m genyen ki pale avèk mwen k ap di m kòman yo rich an peu de tan. Donk, gon pwojeksyon nou fè nan sosyete a, se a pati de valè ke nou pwojte. What does it mean to be successful in Haiti? Lontan, alò mwen m pa twò granmoun pase sa, men gen yon sètèn epòk, m sonje ke moun ki reyisi a se yon notab ki gen yon bòn repitasyon, ki gen dwa pa gen kòb, men li gen yon konduit egzanplè, li genyen bòn vi e mœurs, hein, li kiltive, pafwa li pa nesesèman kiltive nan sans entèlektyèl la, men li gen yon seri de sajès ke l ap transmèt a jenerasyon yo. Epi yo di w, moun sa a, li kite yon non pou pitit li, a pitit pitit li, a tout lòt jenerasyon yo, pa nesesèman de manyè kantifyab, se pa kòmsi n ap di w richès, pil lajan, men asèt lan, se te valè ki enkilke yo. Donk se sa. Pou mwen, si yo mande m, c'est quoi l'haïtianité? Se sè valè la. Men jodi an la, nèg la pou l montre w ke l se yon gwo bagay, l ap di w, men konbyen machin li genyen, men konbyen kay li genyen, men ki pouvwa l genyen, etsetera. Donk la, nou gen yon pwomosyon de yon seri de kontrevalè ki vin fè ke ti jèn ki gen 5, 6, 7, 8 an, li pa gen enstriksyon sivik e moral. Pastè ap antre nan konbin avèk politisyen, e lè nou konnen ke 70 pousan de enstitisyon skolè nou yo, se moun sa yo k ap jere yo, Humm. Pastè, prèt p ap leve le pti dwa lè yo kenbe de moun au vu et au su de tout le monde nan kòripsyon. Donk nou genyen on efritman dè valè ki fè ke nou nan yon sitiyasyon kote ke se yon degrengolad ki prale. Donk mwen m panse ke se la pou n atake pwoblèm nan a la baz. Sinon, nou pa sèlman ap pèdi jenerasyon sa, men n ap pèdi dè jenerasyon k ap vini. Donk, le combat doit se faire sur le terrain des valeurs. What kind of values we want to promote? Ki tip de modèl? Gen de modèl, nou menm k ap viv nan dyaspora, m pale a Johnny anpil. M di Johnny, nou toujou ap pale. Nou gen responsabilite nou menm ki nan dyaspora pou nou idantifye de modèl pou nou ba yo bakòp, paske y ap bezwen bakòp moun k ap viv aletranje, nou bezwen alyaj ant aktè de chanjman ki an Ayiti e aktè de chanjman ki nan dyaspora pou nou fè on sèl. E lè sa a, l ap on fyète non sèlman pou sa k Ayiti yo, men fyète a ap rejayi sou nou. Paske jodi a gen anpil nan nou ki pa menm kapab, wè, lè n ap pale de ki peyi nou soti, nou toujou deja prepare ki repons nou pral bay, paske yo pral di nou, a, se peyi kidnaping nan, se peyi bandi legal la, se pa, wè, donk la, nou gon travay ki pou fèt o nivo de. M santi John Laguerre gon bagay l anvi di, l ap rajoute. Wi, gon bagay ki brile, gon bagay ki brile. Paske, monchè, bèl rale, e nou apresye konesans ou genyen lan field lan. E m aprann anpil de sa w di la a. Men gen de mo ou di la ki reyèlman enpòtan. Ou pale de baz epi konvèsasyon nou jodi a se sou sivik. E Johnny te di yon bagay okòmansman ke mwen pran sou li. Si m ka mete l yon jan pi fasil, jan m konprann li, devwa sivik lan se yon bagay ki se tout moun ki pou fè l. Kòm nou konn di ann Ayiti, men anpil, chay pa lou. Se pa vre? Tout moun, paske ou te pale de kòmsi m ta di w lè gen pou bale lari a, gen moun ki pou fè l. Sa vle di chak moun sipoze pote pwa pa yo. Johnny te mansyone politik, sa vle di lè w rantre lan devwa politik la, ou ti jan pli pwofon lan devwa sivik ou, paske kounye a, ou gen, jan w t ap di a, gen lidè, gen follower. Se pa vre? Gen leadership la, se moun ki rantre lan politik la, e gen yon seri de moun k ap gade l, k ap di konsa, bon, moun sa, èske se yon moun entèg li ye? Èske se yon moun ke m ka swiv? E lè n ap pale de koripsyon, depi moun k ap swiv ou a wè, konnen ou lan koripsyon, li menm may li deja corrupted tou yon fason. Se pa pou di w li pral fè koripsyon tou non, men may li deja di, bon, moun sa k sou tèt mwen an, se lan koripsyon. E men menm, kòm yon moun m ap itilize kòm role model. So nou pale de devwa sivik la, m wè se yon bagay ki byen fasil, ki enpòtan pou tout moun fè, paske lè w pa fè l ou menm, se sa fè dèfwa yo konn pran dwa lan ou menm, jan Johnny di. Paske gen dèfwa si ou pa fè devwa sivik ou, lè sa w fè yon vyolasyon nan yon bagay, se sa fè yo ba w tikè, e pa vre? Sa se devwa sivik yo, ou pa fè byen, ou pran limyè wouj, oubyen ou fè vyolasyon ki pi gran toujou, ki mete w nan prizon, kounye a ou pa ka vote. Kounye a ou manke reyèlman yon gwo pati de devwa sivik ou, paske kounye a ou pa gen vwa. Paske vòt la se yon vwa li ye. E pa vre? So kounye a ou vin pa gen vwa. So mwen konvèsasyon an li trè enpòtan, nan yon fason li fasil. Li fasil, paske si tout moun fè devwa sivik yo jan yo ta sipoze fè l, konsa tou, li t ap kòmsi m ta di w snowballing into higher ground pou politisyen yo, epi pou timoun yo di tou, timoun yo lè yo wè e koripsyon yo, ti gang yo, kòmsi pou yo ta gen devwa sivik yo, men kounye a yo wè se moun, se bagay mal pou yo fè pou yo manje. Se paske kòmsi gen yon degradasyon de civic baz la, jan w di a Johnny, John Miller, jan w di baz la, depi baz la kraze, depi pa gen fondasyon an, menm si w te monte kay la men wotè, se kòmsi sou sann. Wi, kanmenm. Jean Eddy, m pa konn si w ta vle ajoute, avan m pase kòn nan ba ou, youn nan bagay ke, gen de bagay ke m te vle ajoute, se pou m di, premyèman, e tout moun mande m kisa ki fè ke m toujou angaje, e m di ke se yon obligasyon kòm moun. Sètadi ke m pa kab viv, ke m Ozetazini, w ap wè m ap patisipe nan tout bagay, aktivite sosyal e politik, paske se sa k fè m moun. Sètadi m pa kab viv nan yon sosyete kòm moun nan sosyete an pou m pa patisipe nan aktivite yo. Dezyèm bagay, se a tout zanmi ke m gen an Ayiti, sitou sa ki nan klas mwayèn yo, m pwente yo di dwa anpil, paske m toujou di yo ke se, kèlke pa, nou konnen moun John Miller ke w t ap pale yo, ki nèg la antre nan politik, bounda chire, nan yon mwa, li bati yon kay 1 milyon dola. Ou konnen l p ap touche l. Men l envite w nan yon fèt lakay li vin bwè chanpay, w ale. Donk kèlkepa, ou valide sa l fè a. E se ou menm ankò kounye a k ap plenyen ke m p ap peye taks paske kòb taks mwen an, nèg ap gagote l. Men w bliye ke dimanch dènye oubyen samdi dènye, ou t ap bwè chanpay kay yon nèg ki p ap touche, ki pa ta dwe ap touche ase pou l te envite w vin bwè chanpay nan yon kay ki koute 1 milyon dola lakay li. Ou t ap dòmi a la bèl etwal avè l. Exact. Tu vois, donc, c'est manque de responsabilité individuelle et collective sa ki vin mennen nou la. John, John, jan e di, m pa konnen, m konnen konvèsasyon avanse, si w ta vle ajoute yon bagay avan n tounen bay John Miller. Wi, m panse ke gon travay jenerasyonèl ki pou fèt sur ce point. Paske gon kesyon dabitid. Paske lè m ap gade, mwen menm, donk, m jis 41, laj mwen se 41. Bon, ti bebe, ti bebe. Wi, lè manman m te rantre m Etazini depi 1998, men m te fè 18 an nan peyi a, m te konn tande bwi politik yo. Bon, lè m ap gade, depi lè m piti, lè m gen konesans, lè m kapab konprann, m ap gade pou m wè prezidan k ap pase, kouman ke n ap goumen. Donk, nou kite menm abitid sa yo pou timoun nou yo, paske kèlkeswa ton ou set up devan yo, donk se li yo pral swiv. Donk li trè nesesè donk pou nou mache nan yon fason kote nou estriktire tèt nou nan yon fason kote ke lè y ap swiv, oh, se bon estrikti ki sou plas, donk wi, nou gen yon chemen ki byen trase, y ap swiv. Se sa k rive avèk gran peyi sa yo. Se paske yo gen dè jenerasyon. Donk yo gentan gon tras ke yo trase pou pitit yo. Donk pitit yo pa aksepte anyen ke standa sa ke y ap opere ladann nan, nenpòt bagay yo refize yo. Donk sa vle di gon travay jenerasyonèl pou nou fè, men l ap k ap bezwen anpil pasyans. Donk sa vle di nou gen dwa panse, nou di pa egzanp, for the next 25 years, what kind of structure we need to put in place pou moun yo swiv, follow, epi, donk, men l ap mande anpil pasyans, epi l ap, fòk li byen panse. Fòk li byen panse. John Miller, gon kesyon ki poze la, m panse ke se yon zanmi nou, Patrick Dessources, ki poze kesyon an. Misye di, mesye, èske yon moun ki pa ka manje, e èske ou ka pale de moun sa ki gen devwa sivik? Èske pran 1000 goud nan men yon kandida pou vote pou li, se pa yon devwa sivik? Patrick, w ap fè dezòd. Se pa yon devwa sivik. Èske yon peyi k ap fè pwomosyon. M te ka di Patrick pa lage l konsa. E mezanmi, Patrick pa ka lage l konsa. Non, anfèt, se yon kesyon trè enpòtan. Èske yon peyi k ap fè pwomosyon pou enpinite ka retounen pou mete kanpe bon jan valè vre? Se yon gwo kokenn kesyon misye poze la. Wi, yon bèl kesyon. Men m te vle jis avan John Laguerre te pale de snowball. E m panse ke efè snowball la se yon bagay ki trè enpòtan. E resamman, m t ap swiv yon pwogram avèk Harvard sou public policy. Youn nan bagay yo pale, sitou nan peyi kote ke gen anpil, anfèt, w ap pale de complex environment, like tankou Ayiti, donk kote ke sitiyasyon an trè konplèks, yo pale de multi-agent leadership. Se kòm ou pa gon process kote ke se yon top down leadership, gon leader la epi tout moun anba. Se ke tèlman gen difikilte, a chak pwen nan process la, fòk ou gen de moun ki gen leadership, ki gen kapasite pou pote bagay lan. E m panse ke nan sitiyasyon Ayiti ye la, nan sitiyasyon konpleksite nou ye la, e nou pa bezwen Aristide ki pa nan 90, yon prèt k ap vin di nou l ap mennen nou, etsetera. Donk se yon lòt dinamik pou nou anklanche. Pou kesyon Patrick lan, m kapab di se yon kesyon politik, nou te dwe vin ladann, nou pral vin ladann li. Se ke youn nan responsabilite sivik la, jisteman, se nan chwa ki moun k ap vin dirije a. E responsabilite sa a, Johnny, m kapab di elit yo gen yon gwo responsabilite nan sansibilizasyon, nan konsyantizasyon moun yo sou kisa ki genyen kòm òf politik, sou ki danje ki genyen lè w chwazi yon kandida, etsetera. Donk sa, gen yon eleman nan patisipasyon an, nan angajman an, ki se kòman w chwazi moun k ap vin reprezante w yo. E dezyèm eleman m kapab di, se ke lè w fin eli yon moun, lè w fin eli yon moun, travay ou pa fini la, travay sitwayen an pa rive, pa fini la. E ou konnen byen Ozetazini, pa egzanp, o Kanada, accountability. Mwen vote w, ou gon responsabilite toutan, yon bagay pèmanan, de transparans e pou w ap rann mwen kont. Donk, ann Ayiti, nou pa la. Well, ann Ayiti, nou pa la. Depite a parèt nan zòn nan, li parèt kòmsi se yon pwofèt, se yon mesi. Menm lè li itilize kòb taks popilasyon an pou l fè de twa jès, li pèsonifye bagay la, se kòmsi se li menm menm. Kòmsi se yon sovè. Se sovè a k debake. Ah, tankou wout Mateli a. Lè w monte sou wout Mateli a, sou wout Mateli a. Kay Aristide fè te fè yo, oubyen se kay Preval yo. Wi, se kay Preval yo. Oubyen Jovenel di w m pral, m ba nou kouran. Konprann? Oubyen Donald Trump ki di w, m voye kòb la ba nou, m sot voye yon 600 dola pou nou la. Kòmsi m ta di w se nan kòb, se nan kòb pòch li l sòti. Non, misye te sitwayen ki misye siyen l wi, li make sure l siyen l. Wi, epi nan yon lòt domèn ou di ke leadership la, pou yo konn kijan pou yo chwazi leadership, men si w pa edike, ou p ap ka wè klè pou konn kijan, jan de leadership pou chwazi a. Wè. Alò, donk, tout sa gen ankò a wè, wè koneksyon an retounen ankò nan ledikasyon. Non, alò, kite m di w, nou pral bezwen pou nou fè travay sou sa. Yon ti pwen sou sa, e jan li di, se ke leadership lan pa yon leadership ki se 0 1, sètadi ke gen yon chèf epi gen bann moun yo. E John te pale dalè an, gen moun anndan kominote yo ki te de notab. Donk, gen plizyè etap. E sa ki rive trè souvan, se ke, sitou koulye a nan peyi nou, se ke n ap kraze tout etap ki te egziste yo e nou kreye yon lyen dirèk ant eli an e sitwayen an ki pa gen tradiksyon k fèt. E ou wè, se sa menm ke Trump fè, ki fè ke Trump pa pale avèk lòt entèmedyè, l ale jwenn sitwayen yo dirèkteman, de fason ke li enfliyanse yo dirèkteman. Pandan ke gen moun nan chèn nan ki pa t dakò. E sa se sa m te di w lan. Donk pa jis gade l kòm se yon sèl grenn lidè epi tout rès moun yo ap swiv. Epi sou kesyon Patrick lan, Patrick, li te enteresan pou m gade, m te patisipe anpil nan eleksyon, dènye eleksyon ki sot fèt la, se youn nan eleksyon ki te pi chè ki fèt Ozetazini. M kwè yo depanse 14 milya de dola. Job lan peye 400 mil dola, job prezidan. Yo depanse 14 milya, 14, 140 mil milyon de dola, sa vle di se yon pakèt lajan. E gen anpil kòb ki depanse, yo bay mayo, yo bay manje, yo bay sesi, yo bay selòt. Bon, pa gen yon pwoblèm nan sa, Patrick. Pwoblèm nan se ke paske nivo de prekarite nou genyen anndan peyi nou an, mwen menm, m t ap swiv dènye eleksyon yo, m t al gade sa k ap pase, paske nou te fè yon delegasyon k t al swiv. M wè moun k ap bay plat manje pou moun vote. E sa te frape m. Men, ou konn ki sa k pase? Nan eleksyon k sot pase la yo, e nan tout lòt eleksyon yo, m wè yo bay moun dlo, yo bay moun manje, yo bay moun mayo, yo ba, donk, pa, se pou yon pwoblèm ke yo fè sa. Antouka, m pa vle pran bagay la twò long. E, wi, Monalisa, please. Wi, yon bagay trè enpòtan m te vle soulve la, mesye. Resaman, anbasadè Mali genyen yon videyo ke l pwodui, kote ke li di, ret tann mwen, nan tout sa k ap fèt la, ki wòl medam yo? Bon, kote medam yo? Madan lidè yo, kote yo? Medam, nou konnen nou fotif nan sa k ap fèt la. Nou konnen nou konplis tou, medam. Ou konnen lè l di sa, m tèlman choke. M di, ou konnen se vre sa l di an? She's right! Manmzèl gen rezon. Kote madanm mesye yo? Paske lè mesye ap fè bèl bagay, nou menm medam yo, m konnen pral voye anpil wòch sou mwen, medam yo, n ap pran kredi. Ok? Lè mari nou ap fè bèl bagay, nou bezwen pran kredi. Men kan mesye ap fè tenten, m mande èske madanm mesye sa yo, lè yo kouche bò kote yo leswa, kisa k ap pale? Pillow talk. Pillow talk, pillow talk is the best. Non, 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 non. Ann kite pillow talk la dèyè. M ap mande ki mouvman madanm mesye sa yo janm kanpe pou di mezanmi rape k ap fèt sou fanm yo ann Ayiti a, kite m fè yon bagay nan sa. Y ap vyole fanm ann Ayiti, jèn fi y ap fè abi ann Ayiti yo, kisa fanm ki pran leadership nan kominote, kisa yo di a ce sujet? Alò tout bagay ap tann se dyaspora ki pou fèt, pa vre? Mwen menm pandan se tan m ap fè pati pa m nan, but kote tout rès fanm yo? Paske resaman n ap kalkile, jèn fi ki nan wout pou y ap pral lekòl, pou y ap gade kadav jèn fi sa yo ki ekspoze, ki kouche nan lari kòmsi de nos jours, sa pa di pèsòn anyen. N ap viv nan yon kominote, nan yon sosyete ann Ayiti kote moun yo vin barbar, yo tèlman ap viv nan yon sistèm ki barbarik, kòmsi lanmò pa vle di anyen pou yo ankò. Et je me rappelle, m sonje se te dans les années 78, m ap pase bò ri Monseyè Giyou, nou yon ekip, nou nan machin ansanm. Epi gon machann kafe ki te konn ap vann kafe tou pre e Petit Séminaire Collège Saint Martial. Epi gon machin ki frape madanm nan, madanm nan tonbe l mouri. Epi pou wè tout moun, nou tout elèv ki te konn ap pase nan zòn nan, ou konprann, nou tout chak maten se la machin nan pase, chofè a pase ansanm avèk nou nan machin. Epi n ap di chofè a kanpe, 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 nou tout n ap kanpe pou n ka kriye pou madanm nan. De nos jours, lè moun nan wè yon kadav atè, tout moun se rale kamera yo, se ri y ap ri. Se kote bagay sa a prale? How do you stop the trail? Sa vle di fanm nou menm lè n ap leve pitit nou yo kounye la, ti gason nou yo n ap leve yo, èske ki devwa fanm nan? John tanpri pote m sekou nan sa non. Ki wòl fanm, ki wòl fanm nan sa k ap pase la nan jounen jodi a nan sosyete a? Se yon trè bon pwen. Dayè, o Mali, an Afrik de Lwès, gen de kominote jisteman, kote ke, bon, se peyi ki gen anpil, anpil konfli, anpil konfli, gen gè, etsetera, djihadism et tout. Men gen de kominote, alò mwen m gen temwanyaj paske m ale o Mali, e lè fanm yo pale, oubyen depi fanm yo parèt yon kote, mesye yo yon ti jan, yo kalme yo, swa yo bese lèzam oubyen ale, wè, gen de kominote matriyakal o Burkina Faso tou. Se medam yo ki pran a boul bra tout pwosesis de pasifikasyon yo, pou mete lapè, etsetera. Donk, fanm yo, yo konnen yo kòm moun ki kapab konsilye, ki kapab fè mari yo wont tou lè y ap fè de bagay ki dezonorab. Donk, fanm yo gon responsabilite. Donk, jodi a m kapab di petèt gon sètèn konplisite. Sa vle di ke si moun nan vin a kòb la, yo pa mande kot kòb la soti, bon, yo wè pou yo jis pou yo jis itilize li al sou Instagram, bagay konsa, fè bèl foto. Donk, gen sa. Men m panse ke du côté des hommes comme des femmes, genyen yon responsabilite kolektiv nan kesyon angajman sitwayen ke Ayiti bezwen jodi a. E m panse ke youn nan eleman ki trè enpòtan, e jodi a la pa gen anpil moun ki eli an Ayiti, gon prezidan ki pratikman rive nan fen manda li, epi ou gen 10 senatè, apre sa pa gen lòt eli ankò an Ayiti. E m panse ke gon opòtinite pou ke nou idantifye de moun, e fòk nou di tou, si gen moun k ap tande nou la, ki jèn, ki vizyonè, ki prepare, ki gen kapasite, ki ta vle fè sakrifis la, se youn nan pyèj m panse ke nou dwe evite lè n ap pale de angajman sitwayen, se cynicism. Di ke, a, bagay yo p ap janm chanje. Jan l ye a, se konsa l ap rete. E moun ki kenbe statu quo a, moun ki renmen sistèm nan jan l ye a, yo renmen tip de mesaj sa yo. Pou moun de byen, moun ki ka fè diferans la, pou yo pa al patisipe, pou di ke, bon, jan bagay sa ye la, c'est un cas perdu, li p ap janm chanje, nou pa bezwen fè anyen. Donk, gon nesesite pou nou fè edikasyon sivik moun yo, lè yo pral chwazi lidè yo, kòman pou y ap entèraji a lidè yo, men gon nesesite tou pou nou idantifye de moun ki vle fè sakrifis pou y al reprezante peyi yo, pou yo vin fè diferans la. Paske se de sa qu'il s'agit. Si nou rete avèk menm moun yo, nou pa kapab genyen menm moun yo epi nou panse nou pral fè diferans la avèk menm moun yo. Si nou repete menm fòmil yo, nou p ap janm brize sik enfènal de kòripsyon, de movèz gouvènans, etsetera, ki ap ravaje peyi a depi trè lontan. Kite m jis ajoute pou Monalisa. Johnny, Johnny, non, pou repons pou ou. An Ayiti, Johnny. Pou repons pou ou, m ap ba w de egzanp, petèt twa menm, Monalisa. Ok, ok. E m prale dan listwa, Atèn, m ap manyen le Togo, m ap manyen Liberya, kote ke medam yo mare senti yo, yo mare kilòt yo, yo di mesye yo, si nou pa sispann goumen, pa gen sèks. Ah, anbago. Anbago. Yo met mesye yo anba anbago. Sa se yon gwo pouvwa. Yo mete mesye yo, E mesye yo kanpe, yo jwenn yon fason yo negosye evantyèlman pou yo kanpe. Ah, mèsi Johnny. Ou konnen m gen 3 gwoup fanm m ap travay avèk yo an Ayiti, m pral lanse mouvman sa an Ayiti. Ok. Ah, ou ka pa ka al Ayiti ankò, wi. Ou ka pa ka al Ayiti ankò. Men, antouka, kite m bay John yon opòtinite pou l bay yon dènye mo pou nou, paske nou pral vire, e li gentan 5 è 58, nou pral vire sou dezyèm sijè a avèk 2 lòt envite yo. M pa konnen, n ap bay John avèk ni John Laguerre avèk Jean Eddy, petèt sou sijè sa a, si yo genyen yon dènye mo ke yo ta renmen e pase bay odyans lan, e avèk pèmisyon Monalisa. Wè, anfèt. Bon, mwen pou m kòmanse, w ap kòmanse avan John Miller, oubyen? Non, ou mèt avanse, ou mèt avanse. Wi, kòm se ou menm ki pote sijè a, monchè, mwen apresye konvèsasyon an. Kòm mwen di w, mwen aprann anpil de li menm. Men, sa nou gen pou n fè nou menm, se sou menm sa m te di okòmansman an, se pou n ale sou fondamantal. Men anpil chay pa lou. Ann kòmanse pou n montre timoun yo, sa k ap vin dèyè yo, ke gen pi bon bagay lan fiti la. Bagay yo ka chanje. Paske yo pa ka rete konsa, yo pa ka, m pa kwè yo ka vin pli mal ke yo ye kounye a lan peyi pa nou an Ayiti. Paske nou gen yon egzanp trè gran devan nou la a, nou menm ki lan Nouvèl Etazini. Gade yon dezòd ki pase lòt jou la a lan kapital la. Moun yo rantre. Kounye a y arete moun yo bagay men yon semèn aprè, 2 semèn aprè, prezidan an te vin prete sèman la. Li te leve men l la. An Ayiti nou pa t ap gen bagay sa a. Nou gen egzanp nan trè gran tou, lan sa w di la de devwa sivik la. Obama te la. Bush te la. Clinton te la. An Ayiti nou pa gen bagay sa a. Depi youn ale l ale nèt. Se legzil oubyen moun nan kòmsi m ta di w li ènmi de tout, pou toujou. So, monchè mwen renmen jan w apwoche sijè a. M konnen gen anpil lòt bagay pou nou unpack. Men se yon kòmansman, tout bagay gen yon kòmansman, e m konnen gen anpil moun nan Mojo Show a k aprann anpil jodi a. Mèsi bokou. Jean Eddy. Wi, reyèlman, paske jan m sot di nou, se fason n ap ansenye timoun nou, abitid nou ba yo. So, lè nou, fason nou kite pou yo swiv, chemen nou kite pou yo swiv, donk y ap swiv li. Donk, ann imajine, ann chwazi sa n vle pou yo swiv. Donk, nou chwazi, donk ann chwazi yon seri de kalite pou n kite pou yo, lè y ap swiv yo, donk yo menm y a fyè, y ap konnen ke nou kite anpil bon bagay pou yo. Mèsi Jean Eddy. E John Miller, pou w fèmen, m ap kite w fèmen avèk yon kesyon de Louino, e zanmi nou, e Roby, ki di, ki mande nou, li di ke se yon trè bèl bat bouch, alò gen plizyè pwen ke l te fè, men m ap jis rezime l pou l mande kisa ki ka fèt nan yon peyi kote ke esansyèlman popilasyon an pèdi konfyans nan tout elit yo, tout nivo, ke sektè prive, leta, legliz, eksetera. E kisa k ka fèt? Donk, m ap kite w fèmen avèk kesyon sa a, e an rezime. Bon, mwen, youn nan repons m kapab di ki trè senplis, e fòk ta genyen plis Louino. M konnen Site Solèy gen Louino, Lagonav bezwen Louino, e lòt kote. Alò, mwen vle di ke fòk gen plis jèn ki anime de altruisme lan, de dépassement de soi, pou yo angaje yo nan kominote yo. Sa se yon bagay ki fondamantal e m panse ke gen yon echantiyon an Ayiti, mwen m ap wè yo, m konn anpil ladan yo. Dayè mwen menm avèk Louino te pratikman fè le tour d'Haïti avèk Kle, konbit jèn, pou n al pote mesaj sa a. E donk, Kle ke ou menm ou te dirije an Ayiti avèk brio, Johnny. Donk, genyen premye egzanp sa a pou nou pa bat ba. E se egzakteman sa m ta pral di pou m konkli. Poukisa bandi yo, yo pale plis fò, yo jwenn plis espas? Se paske majorite moun ki swadizan moun de byen, byen fòme, ki gen bòn entansyon, ki se de patriyòt, yo di politik la twò sal, kominote a, angajman kominotè se bagay vagabon pral fwote avè w, tandiske w ka gen ti dyòb ou la pou mennen ti vi w. Kisa eksperyans montre nou nan dènyè 10 an sa yo an Ayiti? Se ke kansè la, li metastaze a un point tel ke kèlkeswa kote ou rete, ou abite, nan Pòtoprens, Petyonvil, Bèlvil, m pa konnen, li rive jwenn ou. Sa vle di ke pa gen kenn posibilite pou w byen lè w ap viv nan yon anviwònman kote ke se mal la ki genyen predominans. Donk sa se yon bagay ki klè. Donk, zanmi an di talè a nou pa ka vin pi mal, mwen m kwè ke n ap vin pi mal. Dayè, l'abîme n'a pas de fond. N ap kontinye plonje jiskaske nou pran yon desizyon, like intentional decision to stop it. E kòman pou n fè li? Se kreye yon fwon komen, ke m rele yon front du renouveau, ki rasanble toutes les bonnes volontés, hein, Monalisa, Johnny, ou menm nan tout sektè ke w ye, m toujou di li, lè w gen yon grenn bouji nan men w, ou kapab toujou rete limen pandan ke w al limen on milye lòt bouji. Sa p ap etenn bouji pa w la. Fè eksperyans la pou w wè. Donk nou menm ki gen yon minimòm de limyè, m panse ke se aujourd'hui ou jamais pou nou pataje li nan dyaspora, an Ayiti, kreye front de solidarité sa a pou nou kapab envèse la vapeur. Paske m ap di yon dènye bagay, se ke vagabon yo, gang yo, yo òganize yo. Nou wè an Ayiti jodi a gon federasyon de gang. Sa vle di yo travay ansanm. Donk si nou menm ki gen vizyon pou nou chanje peyi nou, nou pa travay ansanm, ebyen monchè Jovenel ap toujou bannann nou epi tout sa k ap vin aprè yo ap kontinye bannann nou. Donk se te yon plezi pou m patisipe nan bèl emisyon sa a. M panse ki trè trè enstriktif e m kontan rankontre de nouvo zami tou. E m swete ke n ap kenbe kontak. Donk gen anpil refleksyon ke m fè ki nan liv mwen. Donk Johnny kapab pataje enfòmasyon yo. Liv mwen sou Amazon. Nou kapab kenbe kontak sou Twitter, sou Facebook, nan non mwen. N ap kapab kontinye kontinye batay. Donk lè peyi a ajenou, se nou tout ki pou leve kanpe. Mèsi bokou. Mèsi. Mèsi bokou, John Miller Beauvoir. Se te yon gran plezi pou n te avèk ou jodi a e pou ou te rejwenn nou. E se yon konvèsasyon ki p ap kanpe paske jan ou di l la, e bouji sa a ke ou genyen an, fòk nou pran l e al limen bouji tout lòt kote, jan nou te eseye fè l, jan nou te fè l nan kle e jan n ap kontinye fè l jodi a nan sosyete ke nou ladan l yo. Donk, mèsi anpil e salye fanmi w pou nou epi kenbe fèm. E Johnny, Wi. M renmen jan w monopolize bagay la epi jan nou ekskli nan bagay la. Bay mesye yo chans pou yo di John babay epi men menm ou fè yon ti je sou. Ah non, non, non pran wi la. Mele, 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 wouch. M mouri nan fim nan jodi a. Di m babay, di m babay. Ou wè, John, ou wè n ap bezwen w plis nan show a paske e nan tout konesans ou gen nan kalbas tèt ou yo, e n ap bezwen w bokou plis paske mwen menm avèk Johnny, yonn nan bi prensipal, yonn nan rezon majè nou gen pou nou travay, pou nou rete bokou plis nan sa n ap fè la a, se pou n fokis sou angajman sivik. E nou wè yon moun tankou w se yon gwo bra ke nou pral bezwen bò kote n nan travay sa a. Kwè m si w vle, gen plas pou ou. E kwè m si w vle ankò, si pou m slide sou kote pou m chita pou m tande ou menm avèk Johnny k ap lead segman sa a, m ap chita, m ap tande paske ou gen anpil bagay a pataje, anpil bon, bon, bon e bon bagay. E kwè m si w vle, e tan an li te reyèlman twò kout pou nou. Gen anpil lòt kesyon m ta renmen poze w, men kwè m si w vle, n ap kwè ke off the air, n ap fè bokou plis echanj e pou m kapab pwize nan sous sa ke m wè Johnny kenbe pou tèt pa l sèlman. Non, Monalisa, ou konn sa k pase, se yon ti erè. Se yon ti erè Joe's Corner k nan tèt mwen. Se yon ti erè Joe's Corner k nan tèt mwen. Merci beaucoup. Merci beaucoup, John Miller. Merci, John. Merci, merci beaucoup. À la prochaine. Merci. Bon, Monalisa, m ap, bon, ou konnen, li nan men ou, gen de kokennchenn potorik gason, ou nan mitan tou lè de la, e sou ekran an, e m ap kite w entwodui konvèsasyon an la koulye a mwen menm, e. Non, nou pa bezwen fè pati remiz. Se pa nesesè pou nou fè pati remiz, ou konprann, men kanmenm, n ap regle sa aprè. De tout fason, se yon plezi pou nou kapab resevwa aprèmidi a, kòm nou te di, John Laguerre, ki se non sèlman yon envite pou jounen jodi a, men yon fanatik e ki tèlman fidèl a Mojo, e m ta renmen konnen si n te ka gen yon fason pou n monitè konbyen è de tan yon oditè oubyen yon moun ki reyèlman fanatik show a gade l, kwè m si w vle w t ap chanpyon John. E Nou di w mèsi pou sipò, mèsi pou fidelite w a Le Mojo Show. Depi premye jou show a sòti, e m te kòmanse ap voye flyer, se premye moun ki te reponn, ki te di m congratulations, e jiskaprezan, ou pa janm lage show a. E nou di w mèsi pou sa, e nou wè jodi a, non sèlman ou vini, men ou vini tou akonpaye avèk kamarad ou, avèk kòlèg ou. E Jean Eddy. Jean Eddy. Mesye Jean Eddy. E se yon plezi pou n kapab resevwa w aprèmidi a. E m pa konnen si l ap twòp pou n ta di, pou ta kab rantre dans beaucoup plus de détails, e an ce qui a trait à kiyès John Laguerre ye, John Everywhere Laguerre, si w pèmèt mwen rele w konsa, paske se konsa anpil nan nou rele w. E di oditè yo, kisa w fè nan kominote a, kiyès ou ye, e ki bi prensipal ki fè jodi a ou vini pou kapab rejwenn avèk mwen menm avèk Johnny sur le plateforme du Mojo Show pou nou kapab fè travay d'éducation communautaire sa ke nou angaje ladann nan pou l kapab gen beaucoup plus de poids e pou l kapab jème plis, pou nou kapab bay konesans a plis moun nan kominote a nan sijè kijan yo kapab ranje, mete vi yo an òd. Mèsi Monalisa, m wè ou te rete yon ti moman la pou rele m gwoupi. But it's ok, m son gwoupi de It's ok, paske son show ke m renmen anpil, paske gen, kòm ou wè menm jodi an tou, anpil bagay nou aprann, anpil bagay nou edike youn lòt. E jan m te di oparavan, depi m t ap tande show a, se toujou yon konvèsasyon. Gen moun, pa janm gen moun ki di bagay move menm nan comment yo, m toujou ap gade yo. So m toujou renmen kòmsi m ta di yon bagay m ap swiv pou m wè ki ka fè m avanse alavan. Mwen remèsye nou pou sa, paske m konnen se yon travay ki pa fasil, men m konnen ke avèk èd tout moun ansanm, jan nou t ap pale de, m ap fè segue de bagay sivik la, ok, se yon devwa sivik li ye tou pou nou edike moun yo, paske se sèlman konsa ke pou n ka leve yo lè peyi a ajenou, pou n ka leve yo atè. Bon, men menm nan kominote a, m ap, sijè jodi an te reyèlman enpòtan pou mwen tou, paske sa m fè a, m wè, nan plan ke m travay, m wè se yon devwa sivik li ye tou, pou prepare pou fanmi ou, pou prepare legacy, eritaj fanmi ou. Paske lè w pa fè l tou, timoun yo ki pa konn anyen an vin soufri. So lan devwa pa mwen ke m travay lan finans, kòm nou wè m pa konn si nou ka wè logo m lan dèyè a, mwen se m son yon financial analyst, m fè tout kalite bagay sou finance, sou pwoteksyon. Mwen la jodi a avèk yon district manager, zanmi m, kòlèg mwen ki reyèlman care pou kominote a tou. N ap travay lan kominote a anpil, ede moun pou yo konnen kòmsi m ta di w lè yon bagay rive mal nan fanmi yo, menm si se sou plan lamò, menm si se sou plan maladi, e nou gen anpil maladi lan kominote nou an, kansè, moun tonbe, moun malad nan tan kovid sa a, men avèk jan e di avèk gwoup nou, nou mete anpil hat, men nou trè koni lan kominote a, lè ou gen yon pwoblèm sou kesyon sa yo, nou toujou la pou ou. So se sa m fè vin nan Mojo Show jodi a kòm yon moun ki retounen E m apresye sa anpil ke nou envite m toujou. Pou n ka kontinye konvèsasyon sa a. E m ta swete e pa dènyè fwa m ap vini. M ta swete m pa fè okenn dezòd jodi a pou m pa envite toujou. Paske konvèsasyon sa yo, it's a lot to unpack. Chak moun gen bezwen pa yo. So nou pa ka fè l, nou pa ka kòmsi fè l yon jan sengilye. So m remèsye nou pou opòtinite sa a jodi an toujou. E hopefully, we'll be able to do it many more times. Jean Eddy, pale nou non, pale nou de pwodui sa a ke kominote an dwe konnen e de travay ke ou menm avèk John Laguerre ap fè. Enben, mwen menm, mwen kòm yon district manager k ap travay pou konpayi sa a ke yo rele Combine nan, nou la depi 7 an, mwen vin manager nan konpayi sa a, men se yon konpayi ki la depi plis pase 100 tan. Ou wè, donk ou wè ki jan de avansman moun sa yo genyen, 100 tan pou yon konpayi. Donk, sa nou menm nou espesyalize nou, nou espesyalize nou nan sa domèn yo rele pwogram siplemantè. Donk, pa egzanp, si jodi a w ap travay, epi ou fè yon aksidan oubyen ou malad, ou pa kapab travay ankò pou kapab reponn a bezwen de chak jou. Pa egzanp, pou peye mortgage ou, pou peye bil machin ou, pou peye tout lòt bil ou konnen ki egziste yo. Donk, nou menm pa egzanp, nou gen income protector, sa nou rele plan dezabilite a, li menm li la pou l ede w. Men gen anpil moun se ke yon bagay konsa, yo pa bay sa enpòtans. Tandiske sa rive chak jou. Sitou nan tan kovid sa la, nou te ranpli plizyè wòl nan tan sa a. Kote ke nou ede moun yo, non sèlman nou ede moun yo genyen plan sa yo, oubyen rekrite nan plan sa yo, men lè sa a rive tou, kounye a li vin trè apwopriye, kote ke nou ede yo kounye a, nan tan difisil ke yo fè fas. Pa egzanp, la nou gen yon policy yo rele Income, Accident and Sickness Protector. Accident and Sickness Protector a, oubyen sa nou rele Hospital Indemnity Policy, se yon policy ki la, ki pou peye w cash benefits dirèkteman lè w malad. Gen policy ki peye nou cash. Si w al nan emergency room kounye a l peye w cash. Si w ta etende lopital li peye w cash. Ann di w al fè sa yo rele yon outpatient surgery. Tankou pa egzanp la, nenpòt surgery kote ke w ale in and out menm jou a. Nou gen policy ki peye moun cash benefits ki la pou sa. Men bagay sa yo la depi des centaines d'années. Donk, pa egzanp la, si ou gen copay, anpil nan nou, nou gen asirans, nou gen sa yo rele copay. Si w pa gen asirans siplemantè ki pou ede w avèk copay la yo, non sèlman pou pran cash benefits nan asirans siplemantè, pou peye copay yo. Donk, pwa yo ap vin lou pou ou. Epi, Jan li di, wi, m panse ke, non, alò, jis pou m kore sa w di an, e youn nan bagay ke anpil moun nan kominote a gen dwa pa konnen, se le fèt ke youn nan bagay ki kòz anpil fanmi kraze, an tèm de maryaj yo, oubyen tou menm si fanmi ansanm, yo oblije declare bankruptcy paske yo pa, yo vin bankrupt, paske yo pa gen sifizamman de lajan pou yo peye dèt yo. Youn nan bagay prensipal ki lakòz sa, se sa w ap pale la, se kesyon ale lopital, se kesyon maladi ki kòz sa. Donk, m panse ke sitou nan moman sa, tèlman genyen fanmi nan kominote ayisyèn nan ki viv sa w ap di an, li ekstrèmeman, ekstrèmeman enpòtan. Donk, m vle klè, si n ap pale, m se yon moun ki, m ap travay, e m panse ke w sot pale la, ke ou genyen yon sèvis ke nou vann ki pèmèt ke si m, alò, gen moun ki gen dwa pa konprann li, m gen dwa gen asirans nan travay mwen, men asirans lan gon limit. Pa vre? Oubyen asirans lan genyen yon pati ke se mwen ki pou peye l. Wi. E asirans yo fè sa anpil, sètadi ke Deductible, deductible. On deductible. E eksplike m, èske se yon bagay ke konpayi an, Combine, ka ede m avè l si m nan sitiyasyon sa a? Wi, pa egzanp la, si w gen yon policy, nou gen yon policy yo rele Accident and Sickness Policy oubyen Hospital Indemnity Policy. Policy sa a, si w fon, w al fè yon operasyon, l peye w. Si w al vizite, ou mèt vizite emergency room, ke l se 10 minit, 5 minit, depi ke ou gen prèv ou t al nan emergency room, li peye w pou sa. Si ou etende lopital, li gen yon sòm li ba w pou chak jou ke ou te fè nan lopital. E l peye w cash benefis sa yo dirèkteman. Se lajan w yo ye, ou fè sa w vle avèk yo. Donk, si ou vin gen copay ki vin enplike, oubyen deductible, donk ou ka itilize lajan sa yo pou yo bare pou ou. Donk, epi nou gen sa nou rele plan dezabilite a. Depi ou malad, sitou nan tan covid la montre sa la. Epi non sèlman se pa covid la sèlman, sitiyasyon covid, men lòt, nenpòt aksidan, nenpòt maladi yon moun fè, nou gen income protector ki kapab peye w income ou lakay ou nòmalman jiska 5 an. Ou ka fè 5 an. Donk m tonbe malad oubyen m pèdi, paske akoz de maladi a, m fè yon aksidan, m pa ka al travay, e si m te genyen e polis dasirans sa a, kouvèti asirans sa a, ke m ka achte nan men nou, l ap pèmèt ke koulye an la, m ap genyen yon revni ke asirans la ap peye m e chak mwa oubyen chak 2 semèn, kèlkeswa sa l ye a. Chak mwa. Prèske, Wi, chak mwa. Prèske jiska prèske 5 an, depandamman de ki. Jiska 5 an. Jiska 5 an. Li kouvri income ou, se sa k fè nou rele l income protector. Li kouvri income ou nòmalman. Ok, kèlkeswa kòb m t ap fè an, l ap toujou voye yon chèk pou mwen nan nivo kòb sa a. Wi, wi, nòmalman. Epi, bon m fè yon klarifikasyon. Bon m fè yon klarifikasyon pou Johnny. Income protector a, li baze tou sou konbyen kòb w ap fè. M ap ba w yon egzanp. M fèk fè yon income protector men menm pou nurse practitioner. Se pa vre? Si kòmsi m ta di w w ap fè 25 000 dola pa ane, lè w mete l nan konpitè a, li di w konsa men konbyen li ka kouvri income ou. Ok. Lan fason pa m nan, m te fè income protector a pou nurse practitioner a, se yon moun k ap fè over 100,000 dollars. So yo ba l yon maximum 5 000 dola pa mwa. Li pran l pou 1 an. Li pran l pou 1 an. Men lan, lè w pran income protector a, li gen yon bagay ladan yo rele elimination period. Sa vle di, ou sipoze bay, lontan yo te konn bay li 7 jou, 14 jou. Men akoz de covid la, yo mete l 30 jou kounye a. Sa vle di ou ka touche tout yon ane. Moun sa a, Sonje tou, se yon pati, se spare tire li, se an ka ke w bezwen l. Si w gen yon income w ap pwoteje, e pa vre? Si w ka peye average maybe 10 dola pa semèn, se selon laj ou, paske tout bagay sa yo ale avèk laj ou, avèk sante w, e pa vre? Si w ka peye 10 dola pa semèn pou w pwoteje 5000 dola pa mwa, li pa yon move, li pa yon move deal, e pa vre? Bon envestisman. M ap ba w yon lòt egzanp toujou ki pèsonèl a mwen menm, e m te pataje l tou nan Mojo Show lè m te vini la dènyè fwa. Nan 2019, m se yon moun ki asthmatic, terrible asthmatic. M al lopital, yo ban m yon medikaman, m fè alèji avè l. M te nan intensive care pou 2 jou, intubated menm jan avèk moun ou wè ki nan covid yo. Pati pa m, e pa vre m gen sa yo rele sickness protector. E gen spare tire, kawoutchou de rechanj. Si m pa bezwen l, Bondye fè m pa itilize l, m pa itilize l. Gentan m lopital la, yo peye m pou chak jou m lopital la, epi yo peye m pou intensive care la, 1250 dola pa jou pou intensive care la. M pa t dakò m te malad la, men prefere m genyen l, m itilize l paske m pa genyen l, m te bezwen l. So, lè m sot lopital la, e pa vre, m fè claim mwen over 7000 dola. E m ap travay pou konpayi an. Ok? So, sa li trè enpòtan, income protector a, gen yon level lajan pou fè, pou yo ba ou l. Lè m mete over 100 000 dola, yo di m moun sa maximum, m ka ba l 5000 dola. Menm jan an tou, si m mete pou moun 50 000 dola, li ka ban m yon amount ki mwens pou moun sa. Men la, li fè l yon jan kòmsi pou kouvri income moun nan. Income moun nan. Paske m gen moun ki gen, k ap itilize l pou 6 mwa. M travay anpil nan kominote a avèk taxi driver yo. Moun ki gen kòmsi business owner, moun ki pa gen kòmsi m ta di w sick day nan travay yo. Si yo malad, yo pa ka rele ofis la pou di m ap itilize sick day. Se pati sa yo m itilize pou yo yo menm. Claim ou, one, two, three. Byen antandi, claim lè m di w one, two, three a gen nan tout asirans, gen pre-existing condition. E si w pral fè operasyon kè, ou deja konnen ou pral fè operasyon kè a, ou pa ka vin pran yon pati nan men m pou kouvri pou kè a. Lè m fè prezantasyon pou moun, m ba w tout bagay yo ladan. Si l bon pou ou, l bon pou ou. Se selon bezwen w. Se pa kòmsi m ta di w se vann, paske mwen menm, jan Monalisa sot di a, yo rele m John Everywhere Lagè. Mwen tout kote nan kominote a pou mwen bay sa ki bon. E se sa biznis mwen mache anpil, m gen anpil moun k ap rele, m gen anpil referral. So, m konnen Jean-Eddy gen kèk ti bagay pou pataje sou screen nan, ou mèt ale, Jean-Eddy. Wi, pa egzanp la, gon lòt policy ke nou, sa nou rele Critical Care Protector li menm. Critical Care. Li menm se yon policy ki design pou l peye w cash benefits. Paske doktè dyagnostike w avèk yon maladi, just paske doktè a dyagnostike w, li peye w lump sum nan. Pa egzanp, si w fè heart attack, si w fè kidney failure, si w fè multiple sclerosis, si w fè organ transplant, cancer, ou fè stroke, heart failure, paske w diagnose, li just ba w yon lump sum, li ka ba w jiska 100 000. Paske, sa pou ki rezon? Na gen moun ki pral di pou ki rezon pou l ba w lump sum nan? Ebyen, sa k pase, lè w fè yon maladi konsa, maladi a detwi vi w konplètman. Li mete w hors de travail. Donk, bil yo la, e ou gen yon pakèt depans pou fè, li, sa m ta di ke li paralize w ekonomikman. Donk, si w pa t gen yon policy konsa ki pou vini take over, ede w finansyèlman. Donk, bagay yo ap vin parèt pli mal pou ou. E sa fè anpil fwa, jan de maladi sa yo, se lè sa a, lè moun genyen yo, ou wè sa yo rele foreclosure. Moun nan, paske moun nan vin an ebo, li pèdi kay li. Paske pa gen lòt moun, pa gen moun ki pral pot chay sa yo pou ou nan lavi a. On moun, ou gen dwa gen zanmi, bon zanmi, fanmi, men kote yo kapab pote tout pwa lou sa yo pou ou. Donk, si ou menm, ou pa t genyen, tankou yon income protector, yon critical care, yon hospital indemnity ki te la pou ou, ki pou ede w nan tan sa a, donk, bagay yo vrèman vre, l ap parèt nan yon sitiyasyon trè dezespere, ki vrèman, non sèlman w ap kriye pou eta w, kondisyon w, men w ap kriye kisa w ap fè, kisa w ap fè, men sitiyasyon an ap parèt trè di pou ou. Mesye, ann fè yon kanpe pou nou, e ann etabli pou nou diferans ki genyen antre whole life insurance e term life. Donk, John? I'll take that. M vle touche senpleman sou yon bagay Jean Eddy sot pale de critical care la, e pa vre? Paske critical care la, Jean Eddy di konsa li ka ba ou 50 000, 30 000, 100 000 dola, se selon sa ou chwazi a. Sa e pa life assurance li ye. E pa life assurance li ye non. Si w gen life assurance, critical care la ap still peye w, paske se yon bagay pèsonèl li ye pou ou. Men, jan m te pale o kòmansman tou, nou pote anpil hat, we wear many hats. Sa nou pa menm pale de life assurance nan bagay sa. Sa yo se, kòmsi m ta di w, Caoutchouc de rechange, spare tire an ka ke w bezwen. Men life assurance lan, li vin diferan. Paske life assurance lan, jan Monalisa mande, se yon bagay ki trè fasil. Se jan moun eksplike w li. Term life assurance lan, ann di kòmsi m ta di w se yon kay ou lwe. Ou lwe yon kay la, ou fè 15 an ladan, ou fè 10 an ladan, ou fè 20 an ladan. Lè w sòti, pa gen anyen pou landlord la di w. Se lwe w te lwe, li ba w shelter. Se menm jan tou, lè w pran yon term life assurance, ou gen timoun piti, ou gen kay, ou la pou pwoteje asset ou avèk term life assurance lan. Sa vle di, ou gen yon mortgage 30 an, ou pran yon term life assurance 30 an, Bondye fè ou viv 30 an, sa vle di ou pwoteje kay la si w mouri, pou pitit ou pa al deyò, madanm ou pa al deyò, paske bank lan pa care, se kòmsi m ta di w ou gen asirans pa l la, men si w pa gen asirans pèsonèl ou pwoteje asset ou, ou chire. Se pa vre? Whole life assurance lan, se yon asirans ki pèmanan. E lè w pran l tou, pri a pa janm chanje. Ok? Li pèmanan, sètadi kòmsi m ta di w ou achte kay, ou gen kay ou, ou gen equity sou li. Si w sòti, ou gen dwa lwe kay la, ou fè lajan sou li. Li gen cash value ladan, si w pran yon life assurance pou 100 000 dola, ou fè 10 an avè l, li pa rete 100 000 dola. Li gen cash value ladan, li gen dividend ladan. Gen konpayi ki gen dividend, e pa tout konpayi ki gen dividend. Men term life assurance lan, li menm li flat. Se kòmsi m ta di w li one option. Sèlman si w mouri. Gen anpil nan moun ayisyen nou yo konn ap di konsa ke, oh, lè m pran term life assurance lan, m pèdi lajan. M di non, ou pa pèdi lajan. Paske sa w ap pwoteje a, li la. Lè w fè average la, lè w fè average la, dèfwa ou konn ap peye maybe 1 dola pa jou, se selon laj ou. Si w ap peye 1 dola pa jou pou pwoteje 500 000 dola, e pa yon move deal li ye. Paske se kòmsi m ta di w ou sòti, ou mete 1 dola lan yon ti bokal, e pa vre? Epi ou sòti yon machin frape w, ou mouri. Dola sa a ekivalan a 500 dola. Dèfwa m di moun yo prefere w fè yon mistake 20 dola kounye a, paske w pa fè yon mistake 500 000 dola lan 3 zan, 4 an. Pa gen moun ki konn kilè y ap mouri. So, li toujou enpòtan, kòmsi m ta di w, pou w pwoteje tèt ou. So, se sèlman, se sa, nou ka gen lòt pati toujou, men sa trè enpòtan, term life assurance lan, avèk whole life assurance lan, moun toujou gen controversy, yo toujou gen misunderstanding de li menm. So, nou vle klarifye sa byen. Konsidere term life la se yon bagay ou lwe. Term life, whole life la se yon bagay ou achte. Se sa fè whole life la pi chè tou, paske lè w achte yon kay, mortgage ou pi wo ke si w te peye l. Byen ke kounye a tou, gon seri de rent w ap peye ki pi wo ke mortgage, men se konsa konsèp la ye. M pa konn si m klarifye l. Si gen kesyon tou, yo voye pou nou, Johnny, m ta renmen ke w si w pataje l avèk nou tou. E youn nan bagay m ta renmen adisyone, youn nan kesyon an yo tou ke n te genyen, ke n te genyen, se ki wòl nou ranpli nan tan covid la la avèk tout jan de pwogram sa yo, ke l te whole life, ke l te income protector, ke l te hospital indemnity. Ebyen, pandan tan sa a, se ke nou menm nou te sèvi wòl de moun ki la pou rescue lòt moun yo. So, tout moun sa yo ki yo menm yo te kouvri tèt yo nan pwogram sa yo, donk gen ladan yo, unfortunately, gen anpil fanmi ki pèdi moun, epi gen anpil fanmi tou. Gen anpil moun ki te etène lopital, e jiskaprezan, k ap etène lopital jiskaprezan, epi, unfortunately, ki gen pou etène, paske li poko, nou poko gen maladi a under control jiskaprezan. Donk, sa nou fè, nou menm nou ede moun sa yo, ann di pa egzanp la, ou te gen yon income protector, epi ou te etène lopital, gen moun ki fè yon mwa, 25 jou, ki te nan ICU, Bondye fè, yo retounen lakay yo paske yo rekipere. Donk, nou mete claim sa pou moun. Donk, se lè sa a, moun sa yo resevwa chèk 20 000, 30 000, 40 000, 100 000. Donk, moun nan vin wè valè sa l te genyen nan men l nan. Epi moun ki, unfortunately, ki pèdi moun yo, donk nou ede yo avèk claim yo. Donk, paran yo, yo gen resous pou yo fè depans final yo. Epi, ou konn asirans de vi se yon pwoteksyon li ye tou, paske non sèlman se pou timoun w ap kite dèyè, fanmi w ap kite, paske ou pral kite yon pwa ekonomik pou yo. Donk, nou ede yo, nou ede yo paske yo te fè envestisman yo, se pou rezon sa a. Donk, lè tan sa a rive, nou oblije ede yo. Nan kominote nou, m konnen m pral pase ba Johnny, Johnny, m wè Johnny ap genlè gen yon kesyon. Nan kominote nou an, gen yon bagay kòmsi nou bezwen chanje, kesyon GoFundMe page la. Paske mwen menm, kòm yon financial analyst, yon moun ki fè life assurance, ki dwat avèk moun, paske m pa bay asirans. Byen ke m di w m fè, m pa bay asirans. Se underwriter yo ki bay asirans. Lan asirans, lajan pa kalifye w, se sante w ki kalifye w. Asirans konpayi yo gen anpil lajan. Yo pa pral pran yon moun si yo konnen kòmsi m ta di w ou pa an sante, ou pral mouri nan 2, 3 mwa, 4 mwa, 5 mwa. Nan tan Covid la la, m gen yon kliyan jamayiken, li peye yon sèl premium pou mwa. Yon sèl premium li peye yon mwa. Li mouri nan Covid, paran l eritye 500 000 dola. Paske se yon kontra li ye de de kote. Men nou pa bay asirans, se underwriter yo ki gade pou yo wè èske yo kalifye, èske yo ka pran w. Nou bezwen retire sa, paske menm kòm financial analyst, li fè m mal anpil lè m wè yon moun mouri nan kominote a, pou m ap bay lajan m pou kouvri moun nan, e m fè sa anpil, a kè pa m, men an menm tan tou, lè moun sa vivan, ou eksplike l, ou di l, bon, pwoteje tèt ou non, moun sa pa enterese nan sa. Li di w, ah, asirans m pa, gen gason ayisyen menm ki di w, sorry, m konnen gen nèg ki pa joure wòch sou mwen. Yo di w konsa yo pap mouri pou yo kite lajan pou fi banbile. Men lè w kite lajan e pa fi an sèlman. Si w pa kite lajan pou fi an banbile a, lè w nan sèkèy la ou ba l vire tèt anba paske fi a fò l jwenn yon moun ki pou ede l. Lè w mouri an, kounye a l pa jwenn yon gason, kounye a pitit ou yo ba l avè yon seri de moun yo ba l. An ka ke si w menm si w te kite yon bagay pou fanmi an, pou timoun yo al lekòl. Dèfwa lè moun yo mouri, timoun yo sipoze move al abite avèk matant, al abite avèk grann, paske pa gen fason pou yo rete peye kay la, pa gen fason pou yo rete peye lwaye oubyen pou yo peye mortgage la. Sa li se yon bagay, se yon devwa sivik li ye, nou t ap pale de sivik talè a, se yon devwa sivik li ye pou pwoteje fanmi ou. Men menm pèsonèlman, lè m di w m te nan intensive care 2 jou, m te intubate la, m panse m te mouri, men ou wè ke si m te mouri, pitit mwen te pral lekòl, madanm mwen, li ta ka pran yon lòt nèg wi, men li pa ta bezwen pran yon nèg rapid konsa, yon jenn fi li ye, ok. Men kay la t ap peye tou. Men gen moun ki pa fè plan sa yo, e dèfwa l konn twò ta. Moun nan twò ta pou l pran li. Ale Johnny. Wi, alò kesyon n te genyen an se ke byen si nou touche sou aspè ki touche anpil moun nan kominote an, e men an patikilye nou gen anpil moun ki e gen biznis nan kominote an e ki pa genyen e asirans paske se antreprenè yo ye, donk yo pa kòmsi ap travay pou yon konpayi kote ke yo gen yon ti yon asirans e deja epi yo bezwen yon plan ki kapab petèt e kouvri diferans lan e èske moun sa yo yo elijib pou ke pa egzanp yo ta kapab gade pwogram sa a kòm pwogram dasirans swa pou sante, swa pou vi, kisa ki ofri pou moun sa yo? Pa egzanp, si yon moun, ou se yon taxi driver, ou se yon self-employed, ou pa gen yon plan dezabilite. Ou pa gen yon plan dezabilite. Donk li trè enpòtan pou ke ou mete yon plan dezabilite sou plas an ka ke ou malad, ou fè aksidan, ou pa ka al travay, sitou anpil ladan yo fè aksidan. Donk yon plan dezabilite pou peye w lakay ou. E gras a Dye yo la, e pou wè yon ti minimòm, yon ti minimòm premium, kote ke yon seri de moun fè yon seri de erè ki trè grav. Donk nou gen plan sa yo ki la. Epi tou, men si ou gen fanmi, si ou gen fanmi, ou gen pitit, men li trè enpòtan pou gen yon asirans de vi. Fò ou kapab pwoteje yo, pou ke yo ka gen sa yo rele kontinite lavi. Paske pou timoun yo kapab kontinye al nan kolèj. Epi mortgage la, petèt si ou te mete 1 million oubyen half million kòm kouvèti, yo kapab peye kay la at least, epi y ap kontinye viv. Donk, paske anpil timoun yo, yo pa mete tèt yo la. Se ou menm ki te fè yo. Donk, fò w kapab mete, fò w pwoteje yo. Se youn nan fason. Asirans de vi li fèt, that's for love. Pou moun ou genyen dèyè, se pa pou ou li ye, ou menm k ap viv. Se pou moun, ou pa vle kite twòp chaj sou yo pou ke yo pa tonbe nan dezas. Wi, jan e di. Alò, youn nan bagay ki toujou fè m ri, se, Monalisa, m pa konn si w gen yon bagay avan ke m fè kòmantè a. Wi, bon, ou mèt ale wi, Johnny. Alò, kesyon m ta pral poze, se ke pandan Jean Eddy mansyone timoun yo, m wè toutan lè yon moun ap panse de life insurance, yo toujou panse se pou granmoun sèlman, se pou les adultes, se pou madanm nan avèk mesye a. Menm nou menm mesye m wè nou fè menm erè an tou, nou pa menm pale de timoun yo menm nan kay lan, kòmsi timoun yo pa bezwen asirans. Wi tout moun, paske nou lè n ap fè pa egzanp sa m rele death claim, nou fè l pou tout kalite kouch. Men gon etap li vin rive nan lavi a, ou konnen ou prale kanmenm, ou just pa konn ki lè. Men an menm tan tou, paske statistik montre ke moun ki kòmanse pli aje yo akoz de sante vin deteryore, donk yo prale kanmenm, lè yon bon lè k rive, yo pa gen chwa. Fòk yo di nou babay. Men an menm tan tou, jèn yo. Wi. Jan Edi, ban m di w yon bagay pou sa Monalisa di a. Trè enpòtan. Monalisa, men menm, mwen gen bayè sa lakay mwen. Ou wè m ap pale la, m pa pale de timoun yo. M ap di w rezon k fè sa. Timoun bezwen asirans tou. Men ban m di w sa k fè sa. Paske pa gen yon paran, ayisyen or otherwise, k ap pran life insurance pou pitit li, pou kòmsi m ta di w, pou kòmsi m ta di w se pou lanmò timoun nan. Pou timoun m pa fè kòmsi m pa rele l life assurance, m rele l yon financial planning, ok, yon financial planning pou timoun nan. Paske lè w gade, m gen lòt kay m ale men menm. Paske pou timoun yo, li pi, li ba, pri a ba anpil. Si m fè yon 100 000 dola pou yon timoun 5 an, m pa quote mwen nan number a non, men li ka peye yon 25 dola, yon 30 dola. Men pou yon granmoun 50 an, l ap peye plis. Dèfwa m al ka fanmi yo, fanmi yo vle pran pou timoun yo, paske li pi cheap, paske yo pa vle pran pou tèt yo. Men lè w gade, li pa fè sans. Lè w ap pran l pou timoun nan ki pi ba a, ok, detan w ap viv la w ap peye l, e lè w mouri, kiyès ki pral peye l pou timoun nan? Men menm lè m al nan fanmi, m ale kòmsi m ta dwe m fè fondasyon avan. Fondasyon, manman a papa a, oubyen anpil single parent yo, m di konsa ke pran l pou tèt ou. Timoun yo jèn toujou, ou ka pran pou yo aprè. Paske sa w pran pou timoun ou ka pran pou li pou college fund, ke m fè tou, e pa vre? Sa vle di ou fè l pou timoun nan, lè timoun nan gran li menm, se yon love letter l vin ye pou li. M gen ki fèt customize, ou pa bezwen pran pou timoun nan pou toutan, ou gen renmen sa. Fè pou 15 an, ou fè l pou 15 an. Aprè sa menm nan, imajine w, yon timoun gen 65 an, gen bagay si m fè pou timoun, lè l gen 65 an, 75 an, li still ap gen lajan ladan. Timoun nan gade l di, ah, se papa Johnny ki te kite sa pou mwen. Wi. Li fè yon bagay li ba l nan real estate. L al nan parase li, li pran 500, li pran 50 000 dola, 60 000 dola pou l fè biznis li. Wi, se youn nan bagay m te vle ajoute vrèman vre. Paske asirans de vi gen, asirans de vi gen sa nou rele living benefits ladan l tou. Se yon seri de benefis ou kapab itilize pandan w vivan. Ou pa bezwen se pandan w mouri. Pa egzanp, nan cash value a, ou te konn al gen yon pitit ou ki vle al nan kolèj. Donk ou di, oh, mesye, m pa ka jwenn kòb pou m achte ti vwati sa a, menm lè ou di, oh, m gon ti life insurance m te achte pou li. Ban m rele konpayi an pou m wè konbyen kòb mwen gen sou li la. Ou kapab rele, ou di, oh, m bezwen yon 10 000 nan cash value, nan yon seri de living benefits. Y ap ba ou l, plis tandiske kouvèti a toujou la. Donk, lè fini ankò, nan yon seri de, nou gen plizyè tip de living benefits. Gen living benefits, ann di si w ta diagnose, nou mete yo kòm rider sou policy a pou ou. Si w ta diagnose, pandan w kouvri a wi, ou ta diagnose avèk yon seri de maladi, ki yo la, gen k ap ba w yon seri de lump sum pandan w vivan epi w still kouvri. L ap ba w yon kòb kèlkonk. Donk, gen plizyè tip de living benefits nou mete sou yo, moun yo kapab itilize pandan w vivan. Donk, sa se youn nan mit moun nan genyen, se ke, lè m mouri sèlman, donk lè m mouri, m pa kè, m pa konn sa k ap pase. Non, ou ka viv, ou ka itilize pandan w vivan. Nou menm Ayisyen, nou rele, anpil Ayisyen pale avèk yo, zanmi konpatriyòt mwen, yo di l konsa, li se death assurance, li pa life assurance. Men lè m antre an detay pou m eksplike yo living benefit la, lè se yon gwo life assurance kounye a. Life assurance ou genyen wi, epi ou frape avèk kansè. Kansè ki ap deranje kominote nou an. Se pa vre? Lan life assurance sa a, ou gen living benefit epi ou gen yon bagay yo rele chronic care rider. Sa vle di, lan dan pati sa a, ou gen yon lajan ki ka peye medikaman w, ki ka peye nursing home, ka peye tout bagay. Epi ou still gen coverage la pou legacy pou fanmi w. Men, se aprann youn pou n aprann lòt. Epi, an menm tan tou, gen moun nou panse kòmsi asirans se bagay ki chè, ki chè, chè. Se selon laj ou, se selon sante w. M ap pran yon egzanp Johnny avèk Monalisa. M sot fè yon asirans pou yon jèn fi la a, 34 an, 34 an, pou 500 000 dola, byen ke se yon term life assurance li ye, men li ka konvèti l later on into whole life assurance, paske li gen opsyon sa a. Ok? 500 000 dola. Ilistrasyon jeneral la, standard la pou tout moun 34 an, li 48 dola 50. Avèk bòn sante, lè yo fin pran san l, yo fin fè tout bagay, li peye 26 dola. Se yon moun ki gen kay, li gen 2 pitit. Yon single parent. Imajine w si moun sa yon bagay vin rive l, timoun li yo, èske yo p ap byen plase? M fè lafas, m fè claim pou, m pa ka ale an detay paske m pa konn kiyès k ap tande, m fè claim pou moun ki trè jèn nan kominote a ki mouri ak covid. E m byen kontan. M pa kontan moun nan te mouri non, m byen kontan se avè m moun sa te chita. Paske moun sa kite 350 000 dola pou yon ti pitit 8 an ke l genyen. Se sa. Bon, men yon lòt bagay ankò. Ou gen dwa envesti nan yon asirans de vi. Epi, nan may ou panse, ou di, petèt si lè m vin rich, m vin gen lajan, m ap travay, bon, non, lè sa m p ap bezwen l ankò. Donk, e sa k fè asirans de vi a, whole life la gen sa yo rele paid up value. Sa k paid up value a? Se yon account ou gen ladan li kote ke, ki gen return ladan li, gen konpayi ki bay jiska 7 pousan, 5 pousan. Donk, k ap grandi. Donk, yon jou, 20 an, 25 an ou t ap peye l, ou te genyen 10 an, 15 an depi ou te genyen li, donk ou vin pa bezwen l ankò, y ap ba w tout paid up value ou, donk ou prèske pa pèdi anyen, epi ou te kouvri. Donk sa vle di se yon envestisman li ye. Donk fò moun yo ouvri mind yo, sitou avèk whole life la, yo p ap pèdi. E term nan li menm, li pa chè, li pa chè paske se yon vye ti premium w ap peye, epi pou w ka gen yon maksimòm de benefis pou nan fason tanporè. 10, 15, 20, 25, 30 an. Yeah. Men mesye, se te yon trè bèl, trè bèl e rale ke nou fè sou kesyon e sèvis finansye e an patikilye asirans ke nou ofri yo. M panse ke se yon sèvis ke kominote an bezwen anpil, anpil. E avan yo pran sèvis la, byen si, gon edikasyon ki pou fèt, paske efektivman, alò m ta pral fè yon blag avè l, men se yon verite, nan lòt kominote, ou wè ke dèfwa lè moun yo mouri pa kilti, men tou paske moun sa a kite yon bagay dèyè, ou wè moun yo pa kriye menm jan. Moun yo pa kriye menm jan paske kay la ap peye, machin ap peye, lwaye ap peye, eksetera. Ou konprann? E alò, m fè yon blag, men se yon bagay ki serye, ke kominote an bezwen l, e m panse ke e menm moun ki petèt pa t kwè nan nesesite pou yo genyen asirans ki kouvri yo ke pou maladi, menm si yo gen asirans ki kouvri diferans ke yo kapab gen pou yo peye, paske gen de fwa ou gen asirans lan, men tèlman gen kopay oubyen deductible pou peye, se prèske kòmsi ou pa t gen asirans, ou pa gen cash la ou menm. Donk, m panse ke edikasyon sa a se yon bagay ki ekstrèmeman enpòtan pou kominote pa nou yo an patikilye, imigran ki pa fin twò byen chita wode nan sistèm nan, ki dèfwa paske yo mal konprann. Moun nan gen dwa panse, a m gen asirans lan travay mwen, m pa bezwen asirans adisyonèl sa a, epi se la yo pran nan mera. Wi. Donk, m ap eksplike w mera sa a, Johnny. Koute, m ap eksplike w mera asirans lan travay la. Gen anpil moun m pale avèk yo, ki di, a m gen asirans, m gen asirans lan travay mwen. Sa moun nan pa konprann, dèfwa lè w gen asirans lan travay la, se yon gwoup asirans li ye. Ou retire, ou kite travay la, ou pa kite asirans lan. Byen ke gen konpayi ki pèmèt ou ale avèk asirans lan. Men fò moun nan toujou tcheke sa l genyen an. E kòmsi m ta di w, ou gen limyè lakay ou, ou gen e kòmsi smoke detector lakay ou, ou tcheke batri a. Paske si w pa fè sa, paske dènyè fwa lè m te nan show a, gen yon moun ki te mande m yon kesyon e ki rete avèk, ke m toujou itilize tou. Li di konsa, manman l, li gen yon moun ki mouri, l al nan funeral parlor a, l al mete, l al bay lasirans la, yo di l asirans lan ekspire. Sa se pa yon moun kòmsi ki te enbi de sa l genyen an, li pa t suiv li, epi menm li pa t gen kontak avèk agent li tou. Paske nan kominote nou an, gen blan k ka vini. Dèfwa, m sorry pou m di sa, Johnny, Ayisyen, anpil Ayisyen prefere achte nan men blan ke achte nan men nou. Wi. Men fò w gen yon level of trust avèk moun nan. Blan depi l lage l lanmò l ale, ou pa konn ki bò l ale, ou pa konn ki bò l fè. E asirans se yon bagay ki gen turnover anpil ladan. Moun nan gen dwa la epi yon moman l pa la ankò. Ou konprann? So, ou sipoze gen yon moun ki etabli, ki la, ki ap swiv avèk ou, moun ki konnen sò ou, e mèt kò k veye kò. Ou konprann? Ou pa ka lage tout bagay w nan men moun. E mwen m son moun, m pa vle pwente, sa nou fè pwente du doigt avèk okenn kominote, pa vre? Men, daprè jan kamarad ke m genyen, ou wè gen yon seri de kominote, yo trè aktiv nan zafè sa yo. Paske yo trè, y ap patisipe nan jan de plan sa yo, yo aktiv, yo make sure ke yo kouvri, fanmi yo kouvri. Donk, se yon seri de gwo kominote ke nou toujou ap site. Donk, ou mèt di, kominote jwif la, ou mèt di l. Ou mèt di l, sèvis sa yo. Kominote jwif la. Donk, m pa vle, m pa renmen pwente di dwa. Donk, tout gran de kominote sa yo, yo trè, wi, reyèlman, yo make sure. Yo konprann sistèm nan, yo konprann sistèm nan. Ben, mesye, m pa konnen ki lè n ap aranje nou pou ke nou kontinye konvèsasyon sa avèk kominote an, paske se yon konvèsasyon ki ekstrèmeman enpòtan. M panse ke, mwen menm avèk Monalisa, avèk nou, fòk nou pale pou n asire nou ke nou nan aspè lè nou genyen pou nou pale ak kominote an sou jan de bagay sa yo, ke nou la ankò. M espere ke n ap avite, n ap aksepte yon lòt envitasyon. E donk, lè a gentan fè nou defo, men m ap bay Monalisa kòn nan pou l fèmen pou nou. E men mwen menm, mwen vle di nou yon kokennchenn mèsi, lefèt ke nou te patisipe nan tou lè de pati show yo, men an patikilye pou enfòmasyon sa yo ke nou pataje avèk kominote an ki ekstrèmeman enpòtan. Mèsi anpil e mwen menm tou di nou e bòn sware. Mèsi, Johnny. Monalisa? Ebyen, nan non Johnny avèk nan non pa mwen pèsonèlman, mwen vle di Jean Eddy yon gran mèsi, sitou e pou la premyè fwa ki vin patisipe nan show a. Ebyen, nou ta swete ke w swiv les pas de John Laguerre, kote ke ou menm poutèt pa ou pral devni yon groupie de Mojo Show, paske kòm ou wè prezans ou te reyèlman nesesè nan show an, e ou wè ke travay sa ke w kòmanse jodi a, se yon travay ke w kòmanse men ki pa fini, cela veut dire ou oblije rete asidu à la tâche jiskaske nou touche chak grenn manm nan kominote pa nou an, pou yo kapab konprann enpòtans travay ledikasyon sa a ke n ap fè, paske nou poko ka atenn tout moun nan yon sèl jou, e se yon travay ki dwe ale de manyè kontini. E John Laguerre se yon nèg k ap fè lagè, li deside fò l genyen gè sa a. Li ka genyen kèlke batay, ti batay piti, men gon gwo, gwo batay nou ta renmen genyen, se ke nou ta renmen, aprè eksperyans ke kominote a sot fè nan peryòd Covid la la, ki te trè di pou John anpil, paske mwen menm avèk li nou t ap lamante, nou t ap reyèlman plenyen de kijan anpil moun kriye e yo kriye de fwa. Se di paske anpil moun, nou te konn ap pale yo, toutan nou te konn ap ankouraje yo pou yo pran yon polisi, yo pa t konprann sa. Epi lè w gade, nou gade sou Facebook, y ap fè GoFundMe pou yo. E m te konn ap di yo, GoFundMe pa yon asirans polisi, yo pa t konprann. Yo panse se blag nou t ap bay. Ebyen nan jounen jodi a, pli ke jamè, nou wè travay sa se yon travay ki gen pli gran bezwen pou li. E nou aprann jodi an, gon lòt vag Covid k ap vini, gon strain ki tèlman di k ap vini, yo di yo, yo konpare l a yon siklòn kategori 4 ki pral pase Ozetazini. A bon entendeur, salut. Que ceux qui ont des oreilles pour entendre, entendent. Ou konprann? Jou nouvèl sa yo lè nou tande yo pa pran yo a la lejè. E nou di ou yon gran mèsi John Laguerre, John Everywhere Laguerre, keep doing what you do, we appreciate you. Once again, for a second time, we want to say happy birthday to you, which was very recent. E nou te di lè w vin nan Mojo a, n ap fè yon lòt selebrasyon ankò, nou di w mèsi. Keep up the good work. You're a partner to the Mojo Show, you're a sponsor, and we love you. Appreciate you, brother. Thank you to our audience. Mèsi a tout moun ki t ap gade nou. E Mesye Dessources, e se yon plezi pou nou te genyen ou di kote de peyi Dayiti. John, ki kote Mesye Dessources ye nan jounen jodi a? Patrick. Patrick. Ah, Patrick se yon pye poudre. Sèl sa l ap poste tout tan, se tèlman l ap vwayaje kote e l ap vire nan peyi an. Pa gen moun ki ka. Eh? Misye, nou pèdi kontwòl misye. Nou pèdi kontwòl Patrick lontan, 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 lontan. Patrick. Lontan nou pèdi kontwòl Patrick. Men Patrick se yon lòt fèvan oditè ankò nou wè k ap swiv les pas de John Laguerre. Pa gen okenn moun bat mwen. Pa gen moun k ap bat mwen. M ap toujou. Non, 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 misye poko ka bat ou, misye p ap bat ou. Men kanmenm nou wè l ap reyèlman sipòte emisyon an e nou gen mesye Pierre tou du côté de Queens reyèlman ki reyèlman gade show an. E n ap eseye bati yon kominote de oditè ki fidèl, kwè m si w vle, nou reyèlman apresye sa, ça va tout droit au cœur, nou ap kase randevou pou dimanch pwochen pou yon emisyon parèy. E n ap anonse tou, apati de dimanch pwochen, nou wè dimanch dènye te gen Joe's Corner, kote Joe t ap layite kò l la, ebyen dimanch pwochen n ap genyen Mo's Corner, kote ke m pral gen ti kwen pa m, ou konprann, Joe p ap nan kay la, m ap ka fè sa m vle nan kay la, ou konprann, jan m vle, ak moun mwen vle. Ouvè kò w, ouvè kò w. M ap ouvè kò m, nou pare pou nou ouvè kò n dimanch pwochen, e jis aprè a 6 è 30, alò n ap kase randevou. Alò se pou Mo's Corner, wi, n ap pale. E pou le Mojo Show, randevou se dimanch pwochen a 5 è. N ap di tout moun yon trè bòn fen de weekend e yon bòn semèn e a dimanch pwochen. Se te yon plezi. Mèsi. E bye bye.